Èske w koyeran ak tèt ou? Èske ou koyeran ak tèt ou? E nan ti videyo, e pa m ta di odyo, paske se vre sou fòma videyo, ti odyo refleksyon, mwens ke 2 minit ke mwen te lage yè la, mwen te pale de reflechi avan w aji, sitou gade sistèm de valè w, èske w, m ta di èske yo antre nan kad valè w. M ap fè menm swivi an jodi pou m di èske w koyeran? Koyeran se ke se nan yon kontèks kote ke ou gen de pozisyon ou pran, pa vre? Ou gen de valè. M te di pa, m te di sistèm de valè la yè, pa vre? Ou gen yon misyon. Ou di tèt ou like men sa w ap fè, men sa w ap fè a vi w. Ou gen yon vizyon tou mwen kwè, pou di tèt ou men kote w wè w. Paske vizyon an se kote w wè w la, pa vre? Se destinasyon an kote w vle ye a. E misyon an se travay w ap fè kounye a, se sa travay ou bay tèt ou pou w fè a, pa vre? Ou gen objektif nan vi an tou, pa vre? Ou gen de bagay ou vle akonpli pou rive nan atenn vizyon sa, pou w ka vle wè li an reyalite. Kounye a, nan pwosesis sa, ou gen de seri fason w ap viv, pa vre? Ou gen de seri prensip ke w bay lavi w. Ou gen de seri konsepsyon ke w fòme pandan w ap grandi pou di se konsa ou wè sa, se konsa ou konprann li, e se konsa w ap viv, e se konsa ou konprann sa. Ke se nan nivo moral, nan pil lòt aspè nan vi w, nan vi a, ke w ka di tèt ou, men kisa ki prensip pou ou, men kisa ki valè ou, men kòman ou wè tout bagay yo. Kounye a, sa ki enpòtan, lè m ap pale de koyerans kounye a, se kòman ou ka fè pou kenbe sa w ap di yo nan tout sikonstans. Se la bagay la difisil la wi. Pa egzanp, ou menm ou ka yon moun ki pa renmen koripsyon. Sa vle di nan sistèm de valè ou, ou renmen entegrite pa egzanp. Sa vle di si w renmen entegrite, si entegrite fè pati youn de valè ou yo, ou pa ka renmen koripsyon pa egzanp. Yo pa vrè, yo pa konpatib mezanmi. Ok? Kounye a, n ap pale de koyerans lan kounye a. Si ou se yon moun ki pa renmen koripsyon oubyen ou pa nan zafè koripsyon an, fò w ka asire ke w rete koyeran nan pozisyon w ap pran pou on lè ou pa pou, ou pa kont koripsyon, epi on lè paske se zanmi w, paske se moun ou, w ap moutre ke w pou koripsyon oubyen w ap chache yon eskiz pou koripsyon. Vwala. Mwen trè byen pran san m pou m eksplike ti pati sa a. Mwen fokis sou koripsyon. Ann pran yon lòt aspè. Si youn nan valè ou yo se respè, sa vle di ou se yon moun nan tout sa w ap fè, pa vre? Nan jan w ap aji, nan sa w ap di, nan pozisyon w ap pran, nan relasyon ke w gen ak moun, nan jan w konpòte w, ou fè valwa respè. Pa vre? Ou non sèlman ou respekte moun, men tou ou mande pou, m ta di ou fè, jan w aji fè moun respekte w, paske m p ap di ou mande pou moun respekte w, oke? Men tou ou, m ta ka di, ou, kòman m ta ka di la, ou enspire respè tou bò kote ou. Sa vle di, ou vle tout bagay k ap fèt bò kote w ak respè, ou p ap antre nan yon bagay ki pa gen respè paske ou pa ret koyeran nan jan w ye a. Kounye a, si ou menm ou ta pran pozisyon pou defann yon moun ki pa respekte moun, ki fè yon aksyon ki pa montre respè, ou pa koyeran avèk pozisyon w, ou pa koyeran ak moun ke w ye a. E sa m ap di la? Kòman vrèman, pa bliye, m pa di kòman men, li enpòtan mezanmi pou nou kwè ke nou bezwen koyeran nan jan n ye pou moun pa wè nou kòm de fas. La, mwen pa retire aspè, paske m pa vle fè odyo a long, mwen pa retire aspè, oubyen m pa retire, m ta ka di konsiderasyon ke kon ka gon lè ou wè on bagay on jan, epi ak eksperyans ou vini on ti jan chanje ladan l, chanje pa totalman, men ou vin ti petèt ou on ti jan pi souple ladan li. Mwen menm gen de se bagay ke m te wè on sèten fason lontan, m te gon prensip ki di sou yo, mwen on ti jan diminye sou yo. M pa kanpe nèt non, se kòmsi mwen di, mwen on ti jan pi, m pa vle di malè, pi fleksib, vwala. M pa chanje prensip lan, se ke mwen menm mwen ka chwazi pa kouri jije moun nan tout sitiyasyon. Pa vre, petèt avan sa, oubyen lè m te pi jèn, mwen te kapab jije moun pi rapid. Men se pa paske gen bagay mwen abandone oubyen mwen wè yo pa yon pwoblèm. Pou mwen koripsyon pa bon. Ou konprann? Sa vle di, pa gen okenn sitiyasyon ap gen koripsyon m ap aksepte l. Nan nenpòt moun li ta soti a. Nan nenpòt moun li ta ye, ke ta paran m, ke ta moun ki ta pre m, mwen p ap janm aksepte l paske mwen di, il faut ke m kapab rete koyeran nan valè sa ke m ap defann nan. Donk, se yon bagay pou reflechi avèk li jodi a, petèt se pi gwo, pi odyo ki pi long m ap pibliye jodi a, se ke asire ke nan jan w ap viv, nan jan w ap pwojte tèt ou, ke ou koyeran nan sa w di w ap defann yo. Ou pa jodi a ap defann prensip. Pa egzanp, ou ka jodi a ou fè yon pòs la sou Facebook, pa egzanp, oubyen sou entènèt la, oubyen moun wè w ap pale nan konferans, w ap defann prensip, w ap defann prensip, fò w disipline, fò w gen prensip. Epi, yo wè ou menm k ap aji san prensip. Vwala. Yo p ap pran w pou serye. Mwen menm, lè m wè sa, pa egzanp, lè m wè ou se yon moun k ap defann yon valè, epi w ap ban m menm konpòteman valè sa, oubyen w ap eseye jistifye yon bagay pou menm valè sa a, ki kontrè a valè sa ou di w ap defann nan. M p ap pran w pou moun serye. Lè m di m p ap pran w la, kòmsi m pa pran w lè w di yon pawòl pou m pran l oserye. Se pa kòmsi m pa pran w pou moun non, men m p ap pran si w di yon pawòl, m ap di, m ap doute. M ap deja atann ke w ka vyole pawòl la. Vwala. M panse, alò, afòs ke w ap grandi, bon, m ta di m ap pale a jèn kounye a, se jèn y ap tande mwen. Asire, mezanmi, nan jan w pran pozisyon pou de valè, ke w kenbe l. Oke? Ou pa, nan nenpòt sikonstans lan, ou pa ka chanje valè a. Ou pa ka chanje l pou w ap di, paske se moun sa a, mwen oblije konsidere l yon lòt fason. Wi, ou bezwen fè konsiderasyon yo, men toujou, w ap bezwen, pa egzanp, ou ka kondane yon aksyon yon moun fè, pa egzanp. Si w gen zanmi w ki antre nan koripsyon, ou ka pa, m pa di pou w al ba li an piblik, men ou dwe di l sa. Ou dwe montre ke w pa dakò ak sa, paske valè w pa pèmèt ou aksepte koripsyon nan nenpòt moun ke li ye a. M panse ke grandi avèk yon sistèm de valè kapab e koyeran, vrèman, sitou nan aksyon ak desizyon w ap pran, l ap pèmèt non sèlman ke ou menm ou gon pi, w ap pi fyè de tèt ou, pi fyè paske se pou ou menm, w ap di waw, ou kenbe liy ke w vle kenbe a, men tou l ap fè w enspire moun bò kote w konfyans. Moun ka pa renmen yon fason ke w aji, paske yo, moun zanmi w li ka renmen ke w sipòte l nan bagay li fè, menm si l pa bon, men l ap respekte w paske w kenbe pawòl ou. Menm si l pa dakò avè w, wi, l ap respekte w. Mezanmi, jodi a m ba n 5, prèske 6 minit, wololoy! Anpil lanmou mezanmi, bon jounen e pase bon semèn.